Bonswa tout moun, se DF Lachoute ki back ansanm avè w nan yon nouvèl videyo. Jodi a mwen vin pale nou de yon aplikasyon ki se MyCash, jan nou wè l la, kote ou ka fè 50 dola sou li pou pi piti. E mwen toujou jwenn kòmantè moun k ap di m kijan yo pou yo jwe l, yo gen difikilte. M ap di nou jodi a mwen vin moutre nou kijan pou nou jwe l. Se yon aplikasyon pou moun ki pa konnen ki difisil e moun ki konnen tou ki fasil tou. M ap di w li disponib ni sou Android, sou Play Store, li disponib ni sou App Store, sou iPhone. M ap di nou abòne avèk chanèl la e peze klòch la pou te ka jwenn tout dènye videyo ke nou lage yo. Touswit, ann antre nan videyo. Men ni, nou klike sou li. Lè w fèk rive sou li, li pa ba ou l konsa. Si w fèk enstale l, li ba w kote pou w demare l. E mwen ret kwè lang telefòn ou ye a, se an lang sa li ap ouvri. Pa m, telefòn pa m nan an fransè, w ap wè se an fransè li ouvri. Ok. Premyèman, mwen dezaktive son an. Si gen copyright sou li pou m pa pran ladan l sou chanèl la, w ap wè. Sa yo, se yo menm ki pral fè w fè lajan sa yo. W ap wè, mwen gen 1.57 ki, yo di m la, ou wè la li vin ogmante. Sa vle di konsa, ou wè l make anba la, ou wè l make trip rekonpans e miltipliye pa 3. Sa vle di l ap triple. Se yon aplikasyon ki gen anpil, anpil piblisite sou li. Ou wè la, si m peze, bon, m montre nou, si m peze l, y ap triple l ban mwen. Men se piblisite ki pral moute. Men jan nou wè la, piblisite a ka pran anviwon yon 30 segonn, yon 10 segonn. Chak lè ou bezwen kòb ou ogmante, ou gade yon ti piblisite. Paske, jan nou wè la, ok, m fin gade l la, w ap wè, men ni, li vin la. Ok, aplikasyon an, se la m te bezwen rive, se yon aplikasyon ki fasil a konprann. M ap wè la, mwen nan level 35. Mwen te konn jwe l, men sou yon lòt telefòn, ekran kraze, sa mwen fèk itilize l sou telefòn sa. Mwen nan level 35. Sa, se level 35. Sa yo, se yon pil ti chat pou mete yo an òd. Pa egzanp, ban m montre w, ou wè la, mwen gen 2, yon 31, yon 31. Si m mete 2 31 sa yo ansanm, l ap vin ban m 32, eskize m, l ap vin ban m 32. Sa vle di, ou wè m sot nan 35, ou wè m 35, m ap vin gen 34, 33, 32. Men, lè w fèk kòmanse aplikasyon an, l ap fasil anpil, men ofiramezi lè w nan level 30, l ap vin yon ti pe difisil pou ou. Paske tout sa yo gen pati pa yo, m pa vle fè videyo a twò long. Sa e premye pati a, dezyèm pati a, n ap konprann plis toujou de aplikasyon an. Pou jwenn sa yo rele pwen sa yo, men yo, pwen sa pou jwe l, ou wè la, fè gratis, koz mwen pa gen. Yo di m rekipere. Pou m rekipere, m klike. Yo pral ban m yon nonb de piblisite, wè, l ap dire 21 segonn. Aplikasyon sa ou ka fè kòb sou li, se avèk PayPal pou retire l. Kite piblisite a woule pandan 21 segonn lan. Pase. Ok. M tounen back. La, l ap ban m 4, 5 segonn. Epi mwen klike. Mwen tounen. Rekonpans. Ok, mwen obteni pou m te ka jwe l. Ok. La, ou desann la nan level 31. Ou wè level 31, ou klike sou li. Ou klike sou li. Epi ou wè li vini, ba ou gratis ankò, sa gratuit. Sa vle di mwen pa gen nonb de ki la pou m ta jwe l. Mwen gen mwen level 30, mwen bezwen 5.07 ki. La mwen genyen 228 B sou S. Sa vle di mwen pa gen ase. M pral montre nou tout nonb yo. Premyèman la, se lajan ou obteni la. Ou wè la, yo ban mwen 25 santim. La 32 santim. Epi tou sa yo pou konplete, m poko konplete sa yo. M poko konplete sa yo. Chak jou y ap ba w yon kantite. W ap wè jou 25, jou 50, jou 75, epi tou, ansi de swit. La, se chak level ou depase yo, y ap ba w yon nonb de kòb. Men, sa level w ap wè mwen montre w, debloke lè cha, level 10, li debloke. M pa vle di sa kounye a. Oh, eskize m. W ap wè sa level debloke, level 30, li debloke. Sa bezwen debloke a level 40. M ap gen 5000. M ap gen 5000 pou mwen te ka ouvri. Lè m nan level 40, mwen nan level 35, mwen manke level 5, manke 5 level ankò. La se boutik. La se boutik, m pa ta konseye w al achte nan boutik la. Chak lè w achte, se kòb ou k ap etire. La se lè sa ou ka vin gen 1000, 1000, 1000 e pou 1 minit, wè, 60 segonn. Wè, si w bezwen l pi rapid, e l ap nan 200 segonn. M pa fè l, paske m pa vle fè e videyo a twò long. Klike la menm. La, se w ap bezwen ki, oubyen T pou te ka jwe, pou te ka jwe chat yo, pou te ka jwenn tout nimewo chat yo. W ap wè la, y ap di w carton de forage, la l ap ba ou 54.7 T nan 3 minit. Ou klike sou ale, epi w wè l ap konte pou jiskan 3 minit. Kou 3 minit lan rive, w ap jwenn li la. Ou tounen, sa se pou wè kijan pou jwe l, sa ap ba w tout enfòmasyon yo. Sa, le grand roue. Sa se yon, mwen e pati sa m plis renmen nan jwèt la. M pral esplike w li byen. Sa, ou wè, yon telefòn, si gen, ou tonbe sou telefòn nan, ou gen chans gen telefòn nan, y ap voye telefòn nan pou ou. Epi tou, w ap wè kote yon emoji, kote moun nan ap kriye, sa vle di si w tonbe sou li, ou pa gen. Men si w tonbe sou 2 lajan sa yo, ou gen. Ban m montre w. Yo ba ou 30. Ok. La, mwen fè 50, mwen fè 30 santim. W ap wè la, rekipere 30 santim. Paske mwen fè 10 santim, eskize. 10 santim, yo di m si m gade piblisite a, y ap ban mwen 30. Wè, la, plis 10 koupon, wè, yon flèch ki fè plis 30 koupon. W ap wè rekipere 30 koupon, w ap wè, se gade. Bon, m montre w. Wè la, mwen te gen 41 dola pwen 32. Mwen pa al rekipere l paske se yon piblisite m ap gade. Chak lè w gade piblisite, y ap monte kòb ou. Alto se yon aplikasyon ki fasil, men depi w kòmanse rive nan level 35, 30 yo, li vin un petit peu difisil paske ou prèske fè lajan. W ap bezwen, se lè w nan 50 dola w ap ka retire kòb la sou li. On dire de 3 jou pou pi piti, y ap voye kòb la sou kont PayPal. Ok, mwen montre w. Wè la. Ok. Yo di mwen resevwa 30 lan. Ou peze kontinye. Epi tou, si w vle woule, woule toujou, eskize m. Bon, sa. Sa vle di, merci pour votre participation. Sa vle di m pa genyen. Si lè w tonbe sou lajan, oubyen sou telefòn nan, ou ka wè m pa genyen. Ok. Ah, eskize m. Ok, la mwen genyen. Y ap ban mwen 12. Yo di m si m bezwen ni ogmante, y ap miltipliye 12 la pa 3. Mwen fè, si w vle ou fè rekipere, mwen p ap fè l. Mwen fè kontinye, paske mwen tounen, se m te ka montre nou. Wè li vini. Sa, kote w make 4 à gratter. Ou klike sou li. Sa, yo ka ba ou 100 santim, 150, 60, e pou grate kat la. Men, pou grate kat la, men, ou jwenn 2 a 20 santim, yo di w si w ap gade piblisite a, y ap miltipliye 2 santim nan pa 3, w ap vin gen 60, mwen di. Si w vle ou menm ou fè rekipere, paske se videyo a m pa vle twò long, mwen fè kontinye, ou pral wè, li monte. Ok. M tounen. W ap wè. Yo di m sa, se pou m te ka jwenn ki, pou m te ka fè echanj chat yo. Mwen fè, mwen triple l. Yo ban m 30 segonn, paske m di nou se yon aplikasyon ki gen anpil piblisite k ap monte sou li. Paske se alèd de piblisite sa yo, yo pral peye w. Paske gen anpil aplikasyon ou ka fè ti kòb ou sou li. Men tou, gen tou se fo yo ye. Gen se aplikasyon se tan y ap fè w pèdi pou granmesi. Ok, li prèske fini. Ok, 4. Ok. Ok. W ap wè la. Mwen vin gen yon pil, sa e pil kòb. Gade mwen. Sa m gen 40 santim, m gen 32 santim, mwen gen 25, mwen gen 10, mwen gen 25. Ok, m tounen. M te montre w sa, mwen te peze 3 minit lan, ou wè li obtene, sa vle di mwen genyen l, mwen ka sèvi avè l. M poko bezwen sèvi avè l. M ap di w, level 31 ankò. Pase, la e nan gran level yo mwen ye. L ap enpe difisil anpil, paske depi w nan pati gran level yo, l vin difisil. M ap di w ou menm, lè w fèk kòmanse, w ap kòmanse 2 level, m kwè. M pa raple m de ki level. W ap 2 chat yo. 2 chat ki gen menm nimewo yo, w ap kole yo ansanm. Si w poko gen, ou wè sa 31, 31. Epi sa m gen 32. M gen 32, m gen 33. La m bezwen 34 avèk 35. M fè 31, eskize m. M nan vin fè 32, kounye a l vin ban m 33. Kounye a m pran 33, mwen mete sou 33, l vin fè 34. Ok. Wè l vin ban m 34 la. 34 la, mwen bezwen yon lòt 34 ankò pou m mete l sou li pou l ban m 35. Epi pou m te ka kole sou 35 sa, pou m te ka fè level 36 la. Lè m nan level 36 la, vin ban m, y ap vin, e sa, y ap vin ban m, e m gen 40, 42 dola, m ap vin gen 40 dola, y ap ban m 1 dola. Imedyatman. Chak lè ou fè yon level, yo ba w 1 dola. Wè, li fasil konsa tou, li difisil. Wè, sa e ti level yo ye, ti level sa yo m poko bezwen yo. M kite level sa yo deja. La wè tout sa yo enpè. Pa gen youn ki pè menm. Si te gen youn ki pè, m te ka kole yo ansanm pou l vin ban m 2 nonm lan. Ok, nou ale la. La se pou kòb la. Ou wè li make jwe, gagne de l'argent. Sa se kòd mwen. Montre w. Li pa di w pou retire lajan konbyen kòb w ap bezwen. Men li. Li di w moyen de retrait. Se sou PayPal, ou wè l. Li di w w ap bezwen 500, 500 coin pou 500 koupon, di-je, pou 50 dola. ou wè daily 50 dola. W ap bezwen 1 milyon pou 100 dola, 2 milyon pou 200 dola, 3 milyon pou 300 dola, 5 milyon pou 500 dola. Ou menm, si kou rive nan 51, ou wè m gen 42 dola. Si w vle, w ap wè li make depanse 50 mil, 500 mil, eskize. 500 mil koupon. Si w rive nan 500 mil koupon, ou fè retrè. Ou wè li di w e pa ase, w ap montre w, l ap di w konsa, se alèd de 50 dola. W ap wè tout sa yo pou l di w se nan 50 dola pou rive, pou, sa vle di, ou wè koupon pa m nan yo, li pa ase, wè la di m coupon d'espèces insuffisant. Sa vle di, kou m rive nan 50, nan 500 mil koupon, mwen ka retire 50 dola sou kont mwen. M ap di w trè byento, m ap travay pou m rive nan 500 mil la, epi tou pou m fè retrè a montre nou sou kont PayPal mwen. Avèk PayPal, ou ka retire kòb lan. M tounen, m ap di w, ou menm, m konseye w gade piblisite yo anpil, paske mwen m gade piblisite yo anpil pou m te ka jwenn ti kòb, pou kòb mwen te ka monte, wè. Ok. Pou ti kòb yo te ka monte, m ap di w, sa se premye pati a, m ap di w, kite yon kòmantè pou mwen, sa w pa konprann, pou w te ka di m sa w pa konprann, pou m te ka fè l pou ou nan dezyèm pati a ki gen pou l soti trè byento. M ap di w, se yon aplikasyon, fòk ou met entèlijans ou deyò pou te ka jwe l, e pou te ka fè kòb avè l tou. Men, li fasil, se chat yo, tout chat ou wè ki gen menm nimewo yo, ou mete yo ansanm, epi tou pou l miltipliye sa l ap ba w yo, pou te ka fè level yo. M ap di w, se la premye pati a rive. M ap di w, kite yon kòmantè pou m te ka asire ke ou konprann. Si w pa konprann, pou m te ka reprann l nan yon lòt videyo pou ou. M ap di w, tchaw, tchaw, se DF Lachoute ki t ansanm avè w.